Laprès pale, ekri, televize. Jodi a, nou kapab konstate kòman depatman Sid la ap viv, moun nan Sid ap viv. Espesyalman peyizan yo, moun k ap viv nan komin Okay. Tout sa k pase la, se kriz politik peyi a ki mete nou nan eta sa. Nou ka konstate byen, nan zòn Bon Simityè, gen moun ki boule, ki fè farin, ki pa la ankò, ki gentan ale. Men jodi a abrefèt, nou konstate yon lòt evenman toujou. Bò simityè, moun te mouri. Men e tout ti kay sa yo ki kole ansanm nan? Èske n konnen ki kantite moun ki te ka viktim jounen jodi a? Mezanmi, pèp ayisyen, nou gen zòrèy pou n tande. Nou rive nan yon moman kote nou vin wè lavi chè a mennen nou nan yon lòt espas, yon lòt kote. Ki tip de moun ki ta sipoze ap vann gaz? Lè w pran yon kantite gaz konsa, ou mete nan yon ti kay tòl, kote dife ap limen agoch adwat. Ou konn kantite moun ki te ka mouri jodi a? Se pou nou di se Bondye ki gen konpasyon pou nou, ki fè ke jounen jodi a, majorite moun pa mouri e lajounen l pase tou. Men si se nan nwit, moun ap dòmi, se lè w kòmanse kankannen, menm jan avèk moun bò simityè, ou te pral di anmwey, dife, dife, dife. Vwala ke pa gen yon espas tout bon, menm jan Leta mande l. Pou kay yo ta separe, tout kay sa yo t ap boule nèt wi. Men laravin tou pre, tout moun sa yo prèske nan laravin yo bati. Men kisa Leta ayisyen oubyen Leta nan Sid pran kòm dispozisyon pou malere malerèz pa antre nan vann gaz anndan kay ankò, pa konsome gaz anndan kay? Se paske mèt ponp yo nan fè abi. Nan, imajine w, Leta ayisyen bay yon pri pou yo vann gaz. Yo menm nan ponp la yo gen yon fason yo fè sa. Men pa gen okenn moun, pa gen okenn pèp ki leve kanpe pou yo di Leta ayisyen pase enstriksyon pou n di non avèk moun sa yo k ap vann gaz nan ponp lan avèk yon pri wo nivo, epi moun ki achte l la li menm nan, l achte l nan men mèt ponp lan ankò avèk yon pri ankò pou l vin revann. E sa k fè majorite moun lage yo nan vann gaz. Nan vann gaz la li gen byenfè l, an menm tan tou li gen mefè ladan l tou. A pa l di l pèdi diplòm ni tout bagay fakilte l. Wi, nou ka kenbe sa dèske l pèdi bagay sa yo. Mèt kay la pa viktim. Menm gon matant mwen la ankò, men tout kay li flanbe dèyè a la tou. Jounen jodi a, Leta ayisyen ap gade moun k ap vann yo, e pa ti pri se mache e mèt ponp yo mete yo vann, komisè ap gade tout bagay, lapolis nasyonal ap pase agoch adwat k ap gade tout bagay, jodi a yo pran l, yo tounen nan lari ankò. M ap voye yon grenn mesay klè, non sèlman pou moun k ap viv nan depatman Sid la, e pou tout peyi a. Nou ka remake lavi chè sa tèlman fè ti jèn. Moun ki nan fakilte, moun ki nan sa yo rele pwofesyonèl yo tou, ou wè yo tout ap kite peyi a pou yo ale. Koz ensekirite, lavi chè, nou wè tout ti bagay vin tèt nèg, Matisan kenbe depatman Sid la nan bouch li, tankou yon ti malfini pou fini ansanm avèk moun nan Sid. Mèsi, mwen byen kontan pou m te pale ansanm avèk laprès. Mwen pa pral di leve kont moun k ap vann gaz. Mwen pa pral di komisè oubyen komisè gouvènman oubyen direktè lapolis pran desizyon yo an men. Dayè, y al lekòl, yo fòme, yo gen dwa pa resikle. Men m panse omwen yo te chire yon ti malis nan vi yo, yo konn tout sa pou yo fè selon lalwa pou yo aplike, pou yo fè yon moun viv byen. Jounen jodi a, lamizè mete nou nan yon sitiyasyon sadism kote pèsòn pa ka vire kò yo, malere, malerèz pa ka achte yon ti sak diri pou yo al degaje yo, yon ti bagay te konn ap vann 400 dola, kounye a nenpòt mil konbyen dola, ti vè diri pou ta peye 10 goud 15 goud, ou wè kijan sa vin vann kounye a. Ki vle di moun nan ap chèche yon bagay ki avantaj li, pou l wè si l te ka sove lavi pitit li, an menm tan tou, se menm bagay sa yo ki vin mete l nan yon katchouboumbe. Peyi a rive yon moman, mwen menm e jèn agwonòm mwen ye, se jounalis mwen ye tou. Mwen fòme nan plizyè lekòl, direktè, jenè, chèf gid, direktè sekouris, ponpye. Jounen jodi a se pa mwen ki ta sipoze la non ap pase de seri de mizè. Mete m direktè sesi, se pa yon kòb yo peye m. M oblije demisyone. Men jounen jodi a m nan depatman Sid, m responsab yon òganizasyon entènasyonal, CVM. Nan depatman Sid la, m te konn di enben oke, m pliske m nan yon depatman, m responsab yon pil bagay, men sa k pral vini pou mwen, kòm se kay matant mwen boule. Manti, nou p ap jwenn anyen. Leta ayisyen gentan sible tout bagay, epi yo mete nou nan yon ti grenn soulye pou nou pa kapab viv. E sa k fè jounen jodi a, si nou wè ensidan sa yo pase, se pa fòt malere a, se pa fòt malerèz la. Se paske Leta ayisyen kwense nou, vin moutre nou nan yon sitiyasyon ke se manje a k an priyorite pou nou, fòk nou gen degouden, nou mete rad sou nou vrèman vre, rad yo gen dwa pa ka pwòp. Nan yon kondisyon pou n wè si moun te ka voye je sou nou. Men si se pa sa, Leta ayisyen, m ap pwofite di nou sa, ale Brezil, ale Chili, ale nan tout peyi, se pa sa k pral chanje kondisyon de vi nou. Dayè, Desalin mouri, te mouri pou nou tout. Mèsi bokou a tout moun ki t ap swiv mwen.